Non, nou antame dyalòg la, n ap pran dyalòg la, si pa vle kite pouvwa an dyalòg la, n ap mete dwa kout zam nan pouvwa. N ap fini konsa la. Paske se revolisyon ye. Revolisyon pa konn pa gen kout zam ladan l. Alò, deklarasyon m yo nan jou ki pase la yo e jiska prezan, se pa gouvènman nou atake. Nou atake pwoblèm peyi Dayiti. Piske jan peyi Dayiti ap jere a, pa gen yon Ayisyen ki pou di m ou konsyan, ou dakò pou viv ladan l konsa. Ayiti se yon peyi ki merite yon revolisyon, yon revolisyon mantal, yon revolisyon de konsyans pou n kapab chanje peyi a, pou n retire l anba fenomèn ensekirite sa k fè pèsonn pa ka viv ladan l nan. BSAP kanpe ansanm avèk popilasyon ayisyèn nan, li di fòk gen chanjman ki fèt e chanjman dwe pase pa yon revolisyon. Alò gouvènman an ka santi nou atake l men nou pa atake l. Paske gouvènman li menm si l t ap travay pou pwofite pèp ayisyen an, li pa t ap jwenn moun ki t ap leve kont li nan sans sa. E revolisyon an, m di sa chak jou, se pa afè kòmandan Pierre, se pa afè BSAP li ye, se afè tout pèp ayisyen, afè tout moun ki konsyan ke yo pa ka viv nan sitiyasyon ke n ap viv la. Nan dènye jou sa yo, nou remake lapolis BSAP nan Wanament, se te tankou anpil moun konn di ti pwovèb sa, tire kout de bò, e diferans sa kote l sòti? E jiska prezan, kote m ap pale la, m ap di lapolis avèk BSAP pa lèt a sitwon e ni yo pa kouto de bò. Paske nou menm BSAP nou pa anfas lapolis e nou rete kwè tou jiska prezan lapolis pa anfas nou. Si gen yon gwoup polisye ki deside pou fè travay gouvènman an, e m ap toujou di yo sonje lè yo t ap prete sèman, lè yo t ap sòti nan akademi polis la, gen yon lwa nan lwa polis la ki di yo pa gen dwa egzekite yon lòd ki manifèsteman ilegal kont popilasyon an. Si yo antre nan lojik sa a, yo egzekite l, nou menm BSAP nou pa gen menm avi, nou pa gen menm konpòtman avèk yo. Men jiskaprezan, lapolis se yon fòs, BSAP se yon fòs, nou chak gon travay n ap fè pou nou kapab bay popilasyon an yon rezilta. Pou mwen jiskaprezan, lapolis avèk BSAP, yo pa lèt a sitwon, yo pa kouto de bò, e ni yo pa anfas. E sètènman nou kapab konstate ke e BSAP e lapolis yo prèske gen menm misyon, ki se sèvi e pwoteje. BSAP li menm li gen yon pwoteksyon ke l ap bay espesyalman, e sa pèmèt aske gen anpil moun ki felisite nou. Èske, sepandan, gen yon lòt bò, gen moun ki di ke BSAP sanse kite veritab misyon li pou l antre nan yon detay ki pa pou li? E m ap reponn kesyon sa a pou ou. E BSAP pa sòti nan atribisyon l pou antre nan yon atribisyon ki pa pou li. Pa bliye, lapolis gen misyon se pwoteje e sèvi popilasyon an. BSAP ki gen yon atribisyon se pwoteksyon de lanviwònman. Ki kote anviwònman pa ye? Tout kouch, tout kote ou touche nan peyi a, w ap wè se anviwònman. Alò gen yon diferans moun yo ka pa rive fèt antre BSAP ki se Brigad de Sécurité des Aires Protégées. È pwoteje yo se yon bagay ki byen espesifik oubyen pou m pa di yon bagay ki byen espesyal li ye. M di sa deja. Yon kote ki deklare è pwoteje, se kote Leta deklare kou ki espesyal yo deklare l. Men tout kote ki pa deklare yo tou, yo bezwen pwoteksyon. E se BSAP ki ba yo pwoteksyon an. N ap gade pou isit la nan kanal la. Li pa yon kote ki deklare è pwoteje. Men w konnen si BSAP pa t kanpe nan kanal sa a pou l te fèt, kanal la pa t ap fèt. Afè dlo, afè irigasyon, afè lanmè, afè pyebwa, afè tout bagay sa yo, betaj, afè karyè, tout se pou BSAP yo ye. E ki kote nou ye, nou pa jwenn yo. Nou jwenn yo tout kote. Si nou jwenn yo tout kote, BSAP dwe bay anviwònman pwoteksyon tout kote l pase, pa gen kote w touche ou pa jwenn anviwònman nan peyi a. Kòmandan Pierre e BSAP e ki twouve l nan vil Kap-Ayisyen, espesyalman kòmandan Pétion, nan deklarasyon li fè konnen wi yo menm yo pare e y ap jete Ariel Henry nan Wanament, nou davi? Bon, e Pétion di sa, se pa nou menm, alò lè y ap di sa, se pa nou menm k ap jete Ariel Henry. Ariel Henry tonbe deja. Sa k fè m di Ariel tonbe deja? Nou gen yon sistèm peze souse, n ap goumen pou n kapab kraze, pou n kab chanje peyi a pou jenerasyon fiti an, pou l kapab viv alèz. Men m pa vle pale de Ariel Henry. Ariel Henry se yon twit ki te mete l, li pa t genyen yon manda. Ou w ap gade byen pou w wè. Lane dènyè, gouvènman Ariel Henry a te sòti yon akò ki te 20, akò 21 desanm 2022. Ariel konnen li pa ka rete kounye a ki akò w wè jwenn? Oken akò li pa ka jwenn. Men si Ariel pa jwenn oken akò, kisa k pral di pou Ariel rete sou pouvwa a? Plis ke 30 mwa sou pouvwa. Jovenel ki te eli pou 5 an, yo pa t kite fè l, yo te asasine l. Men ki rezon, ki kondisyon, bon kisa Ariel ap fè pou moun ta di pou dakò pou l rete? M toujou di sa, menm kote on rat fouye on tou, gouvènman sa a pa bouche l. An nou pran ti egzanp, si nou fè wout sa, lè w sòti Pòtoprens, ou pase pa Plato Santral, ou rive Okap. Lè w rive Sen Rafayèl, ou jwenn yon wout Jovenel te fè. Dat Jovenel mouri, gade yon ti bout wout ki fèt de Sen Rafayèl a Dondon, a Grand Rivyè. Se nèg sa yo t ap fè yon bagay, nou t ap pase mizè sa konsa mesye. Men fò tout Ayisyen klè. Fò se tout moun wi, menm Ariel konnen li pa gen dwa rete aprè 7 fevriye. E si Ariel ta di li rete aprè 7 fevriye, Se lè sa nou pral wè sa ki genyen paske fò nou derasinen l, fò nou retire l sou pouvwa. Lè w di nou an, w ap pale de BSAP? Wi, BSAP an premye, mwen menm an premye. Se pèp ayisyen an avèk BSAP. Fò nou derasinen l, fò di sa l ap fè sou pouvwa. Ok, n ap fini. Kòmandan Pierre, kòmandan Pierre, n ap derasinen l nan dyalòg ou kout zam? Zanmi, dyalòg, se gwo zam, pi gwo zam nan se zam dyalektik li ye, jounalis li ye nou konnen. Nan nou antame dyalòg la, n ap pran dyalòg la, si pa vle kite pouvwa an dyalòg la, n ap mete dwa kout zam nan pouvwa. N ap fini konsa la. Paske se revolisyon ye. Revolisyon pa konn pa gen kout zam ladan l. E pa blad k ap tire. Non, se pa blad k ap tire. E pa peta, e pa blad k ap tire. E sa k fè lè yo di konsa ke pou nou kapab remèt zam, nou di yo konsa ke si yo kapab vin chache zam nan men nou yo, si yo konn se legliz y ap rantre, yo pral rantre priye, yo mèt vin chache l. Men zam ki nan men nou yo, se pa peta li tire, se pa bib ki nan men nou, si yo vini se sou san, se anba katouch, non BSAP pa kase monchè, se anba katouch y ap vini. Moun k ap vini an, aranje yo pou yo resevwa sa y ap vin resevwa. N ap fini konsa, kòmandan Pierre, kanal la, konstriksyon kanal la se yon premye viktwa ke BSAP pèmèt aske pèp ayisyen li menm li reyalize. Kounye a nou panse a derasinen gouvènman sa la ki gen nan tèt li Ariel Henry. Aprè nou fin reyalize kanal sa, nou fin derasinen Ariel Henry, konbyen kout kanno n ap tire? Mwen di w konsa ke derasinen Ariel Henry an, alò kanal la an premye, BSAP kanpe avèk popilasyon an, avèk dyaspora yo fè kanal la. Se menm jan tou, BSAP ap kanpe avèk popilasyon an pou yo derasinen Ariel Henry sou pouvwa avèk tout akolit yo ki p ap regle anyen. Aprè nou fin fè sa, Ayiti pral gen yon twazyèm endepandans. Pa bliye, Desalin yo te fè yon premyè endepandans ke nou gen 220 an kounye a. An 1986, lè Divalye t ale, nou te di nou gen dezyèm endepandans. Ebyen nou pral fete twazyèm endepandans lan aprè Ariel fin ale ak gouvènman lan. Lè sa, kout kanno a sa rete, non, kòmandan Pyè deja alatèt. Kòmandan deja alatèt. Lè nou fin derasine yo pou nou chanje peyi a, se nou ka konn konbyen kout kanno n ap tire. Nou pa konn si se te 21, si se te 71, nou pa konnen. Men se nou ka konnen konbyen n ap tire. Gen yon gwoup polisye ki deside pou fè travay gouvènman an. E m ap toujou di yo sonje lè yo t ap prete sèman, lè yo t ap sòti nan akademi polis la, gen yon lwa nan lwa polis la ki di yo pa gen dwa egzekite yon lòd ki manifèsteman ilegal kont popilasyon an. Si yo antre nan lojik sa a, yo egzekite l, nou menm BSAP nou pa gen menm avi, nou pa gen menm konpòtman avèk yo. Men jiskaprezan, lapolis se yon fòs, BSAP se yon fòs, nou chak gon travay n ap fè pou nou kapab bay popilasyon an yon rezilta. Pou mwen jiskaprezan, lapolis avèk BSAP, yo pa lèt a sitwon, yo pa kouto de bò, e ni yo pa anfas. E sètènman nou kapab konstate ke e BSAP e lapolis yo prèske gen menm misyon, ki se sèvi e pwoteje. BSAP li menm li gen yon pwoteksyon ke l ap bay espesyalman, e sa pèmèt aske gen anpil moun ki felisite nou. Èske, sepandan, gen yon lòt bò, gen moun ki di ke BSAP sanse kite veritab misyon li pou l antre nan yon detay ki pa pou li? E m ap reponn kesyon sa a pou ou. E BSAP pa sòti nan atribisyon l pou antre nan yon atribisyon ki pa pou li. Pa bliye, lapolis gen misyon se pwoteje e sèvi popilasyon an. BSAP ki gen yon atribisyon se pwoteksyon de lanviwònman. Ki kote anviwònman pa ye? Tout kouch, tout kote ou touche nan peyi a, w ap wè se anviwònman. Alò gon diferans moun yo ka pa rive fèt antre BSAP ki se Brigad de sécurité des aires protégées. È pwoteje yo se yon bagay ki byen espesifik oubyen pou m pa di yon bagay ki byen espesyal li ye. M di sa deja. Yon kote ki deklare è pwoteje, se kote leta deklare kou è ki espesyal yo deklare l. Men tout kote ki pa deklare yo tou, yo bezwen pwoteksyon.